Sa t genyen menm papa, monchè, jan m wè w vini la frè. M wè w vini la sou bout moto. Monchè ou konnen menn poze wi papa, sa k ap di menm frè m? A monchè nèg poze menn, nèg ap gade kòman bagay lo ye la menn, nèg ap chilling nou la nan moman kowonaviris la la. Monchè, jan m ap gade la m wè w vin la sou moto, byen poze, byen fre, men di m non kisa te regle menm, genlè ou menm ou pa nan bagay karantèn sa non nèg. A monchè menn, se kòmsi mwen li pa egziste mwen wi menn. M konnen l egziste pase men. Men nan yon sans se kòmsi l pa egziste paske m ap pran plezi m menn. De sa t pase menm ou gen nan men w menn. Bon, pa tèlman gen nan men men w konnen menn. Depi w ap travay menn epi ou kwè nan Bondye menn, se yon lòt bagay li ye. Ann di God la mèsi menn. Monchè menn, m ta renmen poze w yon kesyon menn. Kòman w ap viv isi men kòman lavi isi ye menm pou ti jèn ki ap viv isi? Lavi isi a menn, gen anpil moun ki panse kòmsi lè w ap viv isi menn se Etazini ou se kòmsi nan paradi ou ye. Li pa janm konsa vre non menn. Pase lavi isi a menn ou dwe travay di menn e ou dwe gen yon rèv menn pou rive kote ou vle ale a. Egzakteman menn. Pase m ap di w menn, m wè gen anpil moun k ap travay menn kòmsi ti kòb yo fè yo plis pran bwè, kòmsi ale nan disko, ou konprann, gaspiye avèk tout medam epi lè moun sa vin rive demen se vle l gon pwoblèm li pa menm konn kote pou l ale, lè l rive Ayiti menn se paran k pral pran swen l, sa vrèman di wi menn. Monchè men Ki konsèy ou ta renmen pote pou moun ki ap viv isit ki ap gaspiye nan sans? Ah ok. Bon mwen menm konsèy mwen genyen pou tout ayisyen, zanmi m, fanmi m, frè sè m, m ka di moun ki sot nan menm zantray avè m yo. Kisa nou dwe fè? Nou dwe jere tèt nou. Antanke jèn nou menm, bon konsèy mwen plis pou jèn yo toujou. Nou ta dwe konnen ke nou gen yon rèv, nou gen yon kote nou sòti, nou gen yon kote nou vle rive. Paske w ap wè tout dominiken yo, gen anpil dominiken ki gaspiye vrèman. Men si nou sot Ayiti kòmsi nou vin an Repiblik Dominikèn, nou vini pou nou travay, pou nou al itil peyi nou. Nou pa dwe vin gaspiye tan nou. Si w jwenn opòtinite pou w al lekòl, al lekòl. Paske peyi sa, lekòl gratis. Si yon moun pa al lekòl la, sè ke moun sa pa gen yon bi. Moun sa pa gen yon plan pou lavi l. Li pa gen yon fiti pou demen. Mwen menm, ki sa k pase? Mwen m vin isi an la, dja m koumanse regle anpil ti bagay. Epi, kòmsi m ka di w, si w wè m tou w ap santi kòmsi m gon mouvman nan men m ap jere. Non sèlman m ap travay, men m kreye tout lòt aktivite kòmsi pou m pase. Ok, monchè, nou p ap tèlman mize sou videyo a non, paske videyo sa gen anpil moun ki pral wè l. Men isi, men yo toujou di Dominiken kritike Ayisyen nan sans. Men sa t pase, di m non, bò kote pa w, èske pa gen kritik? Bon vrèman, nan tout lòt vil yo, nan majorite vil ki nan Repiblik Dominikèn nan, gen anpil kritik. Men tankou nan zòn kote m viv la ki se La Romana, mwen ka di w ki se yon pwovens nan Repiblik Dominikèn nan, se yon vil kòmsi Dominiken yo kreye yon fason yo viv byen avèk Ayisyen. Kòmsi w ap wè Dominiken yo, gen ki marye avèk Ayisyen, gen ki yo fè pitit ansanm. Epi tou, lè w ap travay kòmsi yo pa tèlman sou ou twòp. Yo pa gen twòp rasis bò lakay yo. Yo pa gen diskriminarite. Men, kòmsi w ap wè nan, tankou nan lòt zòn yo, tankou lè w ap pran zòn de Cibao, Santiago, zòn sa yo, vrèman, Ayisyen pa gen okenn valè avèk fwontyè yo tou, w ap pran le ka de fwontyè de Pedernales. Se yon zòn vrèman ke gen anpil rasis, Dominiken pa vle wè Ayisyen paske yo nan povrete epi gen anpil Ayisyen nan peyi a k ap bay pwoblèm. Egzakteman. Monchè m konprann. Monchè, videyo sa, e ou konnen se yon travay nou ap fè, n ap mache ansanm avèk li. Monchè, m te kontan ansanm avèk ou, e monchè, m swete repran w nan yon lòt videyo, m pa konn si sa ap posib. Big up man, pa gen pwoblèm non, sa k ap fèt la se yon bagay ki nòmal e n kwè tout moun ap gade nou. Mwen kwè kote w ye, nan nenpòt kote ou ta ye, ke ou ta Brezil, Chili, Kanada, nenpòt, depi w nan Karayib la oubyen nan nenpòt kontinan ou ye, ou ka abòne a chanèl nou an pase nou menm n ap frape e chanèl nou an ki se PIH k ap lage bon pwodiksyon pou nou sou tout rezo sosyo a. Ok, dakò. Monchè, kòm ou gentan kite non chanèl ou a pou moun yo, pou y al abòne, e paj YouTube la ap bay moun yo plis, paj Facebook la ap bay moun yo tout enfòmasyon de sa ki pral fèt. Wi, mwen kwè sa. Ebyen, m swete w pase yon trè bòn jounen zanmi m. Mèsi zanmi m, tchaw. Ok.